Zanmi oditè, chers téléspectateurs, bonsoir et bienvenue sur la RTM. Nan pwen k ap domine aktyalite yo, samdi ki te 18 out 2018 la, prezidan Repiblik Dayiti a fè prèv de konpetans prezidansyèl kote ke li arive denonse plizyè anplwaye kès leta kòm kwa yo ta va patisipe nan dechèpiyaj fon Petwo Karibe a. Ann koute deklarasyon l au micro de la RTM. Cho si je na se, kwe si cha cha, we sha ti si ti cho. Cha ni si we si, cho cha si dai, shu ga chi da ma sha to shi si cha ta ti wo. We che ko si de si da. Pa gen moun ki anvi pou sa. Vwala, se te deklarasyon prezidan repiblik la sur la RTM, Radio Télé Mensonge, à l'heure du journal SPP ki se Sa n pa n pale. Au revoir, à la prochaine. Bye.